Sa a e kay la wi frè m. E la a m rete. Monchè ou mèt gintan fè yon ti tann mwen la, m ap antre anndan an, m pral dèyè dlo a pou ou. Yow frè m, wa eskize m si m di w sa konsa men ide m pa di pou m bwè dlo a non. Ki koze sa a? Pa di m ou serye monchè? Ou vin jous lakay mwen menn, m antre anndan m al dè dlo pou ou, kounye a w di w pap bwè? Ebyen w pa t swaf dlo a vre monchè? Monchè, m pap ba w manti menn, se pa Se pa yon kesyon de pat swaf dlo a non frè m. Ou konnen menn, apèn m kwaze ansanm avè w bro, konnya ou gentan vin lakay ou ay sa w al dè dlo. Yo, m santi m on ti jan mare menn. M pap ba w manti, manman m pa leve m konsa menn. Sa misye ap di la menn? Ok, m pa gen pwoblèm. Konnya la, kisa w vle pou m fè la? Monchè, Wa eskize m wi menn, pa di m fè w wont non baz, ou konprann, paske m vin jous lakay ou menn ou antre, ou montre m ou te vle ban m dlo a vre, men m pap ba w manti menn, ide m pa di pou m bwè dlo a frè m, se pa fòt mwen non, wa eskize m wi ou mèt antre avè gode a frè m. Ee, tèt chaje wi baz, antouka jan m wè a la, sanble w potko swaf dlo a vre non frè m. Ye bro, sa m tap di w ankò menn, m pa kwè m ap rete non frè m, bon se m ap tou rive lakay mwen menn. Ebyen sa w panse? Ban m tou al konn kay ou monchè, kòm se nan menm zòn nan nou rete, m panse m ka tou al konn lakay ou, sa w di? Ah! W ap bezwen enkyete w non menn, pa enkyete w, m panse petèt yon lòt fwa menn. Ebyen pa gen pwoblèm, kòm ou di m, ase ou gintan konn kote m rete. Petèt yon lòt fwa jan w di a. Ee Yow men, jan m konnen m rayi nèg zizi mesye, genlè sak fè tenten an pa ka jwenn travay la e men. Kòrèktèman men, fout deplase vin jous lakay ou avè grimas la men, ou antre anndan al dè dlo bay nèg la e, poul pran dlo a poul vale l men, lap diw non, manman n pa leve l konsa, bay. Ap fè kaka pat fout toufe anvan l rive lakay li menn. Nèg la ap bal dlo, nèg la swaf dlo nan ba lap fè tenten. Se pou swaf dlo a te fout touye l. Yo! M pa renmen nèg konsa non menn. Chen ki te fè m nève la wi menn. Wouyy! Dora wi! Poukisa w di w pap fè jwèt lan ankò a? Sa vle di la, ou vle pou m kontinye ap fè jwèt machin sa ansanm avè w? Chak jou m ap vin jwe l nan machin nan lakay ou, ou pa janm bay moun fè yon ti kout kondi menm. Tout jounen se ou menm ki chofè, sa vle di, m pa ka chofè tou? Ou byen konnen fanm pa konn kondi. Kounya la, m pa t al ba w kondi e si w fè aksidan ansanm avè m? Wouyy, machin nan cool pou tout bon, se pa yon jwèt n ap fè. A, ok, pa gen pwoblèm, ann kite sa. An nou tire kont pito. M p ap tire kont. Ou byen konnen yo pa konn tire kont lematen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou wè, m pral ba w yon blag. Depi w pa ri, ou pa bezwen vin lakay mwen pou nou jwe ankò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ban m blag la non. Ou pa menm gen blag ki gou menm. Wouyy! M pa gen blag ki gou, tande sa l di. Enben ok, pa gen pwoblèm. Tande sa. Gen yon dam ki gen mari l nan kay. Men dam nan ap twonpe mari a. Kounya la a, dam nan gen randevou ansanm avèk 3 nèg. Yonn rele bokse, yonn rele pil sou pil, yonn rele gadon tenten. Kounya la, dam nan tann kon mari a soti, li bay nèg yo randevou pou yo vin lakay li. Men dam nan fè yon erè, li bay nèg yo randevou nan menm lè san l pa konnen. Kounya la, pandan mari a soti konsa, epi premye nèg la vin frape. Kokokokoko! Epi fi a di, antre non. Epi li gentan konnen se boksè k ap vini, kounya la boksè antre. Epi li bay boksè manje, boksè ap byen bwè, bagay sa yo. Epi, pòt la frape yon dezyèm fwa. Koko, koko, koko! Epi fi a di, kiyès sa? Kounye a, epi nèg la di konsa, se mwen menm, pil sou pil. Epi li di, oh, pil sou pil. Epi li kouri di, boksè, boksè, boksè. Kouri antre anba kabann nan. Li fè boksè antre anba kabann nan. Kounye a la, li fè pil sou pil antre. Epi kounye a, pandan pil sou pil anndan, pil sou pil kòmanse wè manje, pil sou pil ap manje, l ap bwè rès manje boksè t ap manje a. Epi kounye a la, pòt la frape ankò yon twazyèm fwa, koko, koko, koko! Epi fi a di, kiyès sa? Epi nèg la reponn, li di, se mwen menm, gade w tenten. Epi dam nan sezi, li di, woy, men gade w tenten. Li di, gade, pil sou pil, pil sou pil. Kouri moute anlè tavè a. Epi kounye a la, li fè pil sou pil moute anlè tavè kay la. Epi kounye a la, gade w tenten antre anndan kay la. Kounye a, gade w tenten ap manje, gade w tenten ap bwè. Epi boum! Men yon lapli ki vin ap tonbe. Kounye a la, mari dam nan ki te soti a, epi li pa vle mouye, li kouri ap vin lakay li. Kounye a la, li pa t konn si dam nan ansanm avèk nèg anndan kay la. Epi kounye a la, misye rive, kounye a li frape pòt la, koko, koko, koko! Rad ki te sou nèg la mouye, epi misye di, cheri, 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 pran boksè anba kabann nan pou mwen. Kounye a boksè ki te anba kabann nan, boksè, al pete kouri. Misye di, gade w tenten, gade w tenten, al pete kouri. Li di, enben nèg yo te pil sou pil anndan an, pil sou pil, al pete kouri. Eh, te gentan di sa, te gentan di bon, de blag la kanmenm. Li resi bon blag ki bon. Sa a bon, m renmen sa wi. Sa vle di misye pa t konn si li te gen tout nèg sa yo anndan, li di pou yo pran boksè pou li. Poutan, te gen boksè anba kabann nan, mesye! Kote m renmen blag la, se kote l di konsa, ebyen nèg yo te pil sou pil anndan an, pil sou pil, al pete. Woy, sa a bèl. Ebyen, Jimbo, m ale tande. Ou chita la w ap bay moun blag la. Depi talè a m la. M ale papa, m al lakay mwen. Paske m pa vle pou papa m rantre anvan m, kounye a la pou l pa fache. M ale. An, ebyen oke Dora, pa gen pwoblèm. Ale non, si m bezwen w, m a pase lakay ou. Ey, Dora! Dora wi, poko, gade, poko ale. Gentan w fè yon ti tann mwen. Gade Dora, men ti manje sa m te gen la a, li pa anpil non, men pran l nan men m, pote l bay papa w. Fè atansyon wi, pa jete l non. M konnen nou menm timoun lè yo voye nou fè yon bagay, se afè pa nou n ap fè. Gade, pran l epi pote l bay papa w pou mwen tande. Fè sa pou mwen cheri. Mèsi anpil wi vwazin Edna. Mèsi anpil. Bondye p ap manke pa beni w vwazin Edna. Dakò cheri a, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale tande. Pote l bay papa w. Men non Rene, ou pa ka di sa konsa Rene. Fò w konnen ke prete se prete, epi remèt se remèt. Se pa ba w m te ba w kòb la. Si se ba w m te ba w Rene, m pa t ap gen pwoblèm ansanm avè w non. Oubyen tou, si m te genyen, kòb la te ka fè dezan, li te ka fè menm twazan nan men w men m pa t janm vin dè l, si m te genyen. Men w konnen m pa genyen. M oblije vin dèyè ti sa m te genyen deyò yo Rene. Fò w konprann mwen tou. Epi tou, m poze w yon kesyon ou pa janm reponn mwen. Depi kilè w te kretyen kretyen sa a? Monchè, ou pa bezwen konn bagay konsa Patrick, ok. M gen mwa depi m konvèti. Rene, dat m ap preche w, ou pa t janm konvèti. Kounye a la a, pou jou m vin mande w ti lajan an, e lè sa a w te gentan konvèti? Monchè, antouka Rene, li t ap bon wi si w konvèti. Men, monchè, se lajan m vin dèyè pou kounye a, ban m ti lajan m. Men Patrick, si w ap byen gade, ou ta dwe peye m pou konvèti a wi. Ki batay Rene? Sa w di la a? Sa vle di m ta dwe peye w paske w konvèti? Ebyen, m pa konprann bagay sa a. Syèl la se pou mwen l ap bon Rene. Se pa pou ou syèl la bon, pa bliye yo toujou di, le salut est personnel. M byen konnen, m byen konnen w konn sa. Sa vle di la Patrick, pou ti kòb la la ou gentan ap rakonte m anpil vèsè hein Patrick. Antouka Rene, pa di m sa non Rene, se sa m pa renmn ansanm avè nou lè yo prete nou yon bagay wi, lè fini nou vin ap nap jwe sou pèsonalite moun. Rene, m ale, m pa jwenn kòb la jodi a, M pa ba w dat. Men m ap tounen ankò wi Rene. Wè m pale w. Pa gen pwoblèm frè Patrick, ou mèt ale, ou mèt ale tande. Epi m pwomèt ou, m ap sere ti pay monnen w lan pou ou. Pwochèn fwa w vini la, ou dwe jwenn ti pay monnen w lan nan men m. Kounye a li pay monnen Rene. Antouka, ou mèt sere l pou mwen. L ap byen bon lè m jwenn li. Kisa k mennen w isit, gason m? A, manman, bagay yo pa bon pou mwen menm manman. M p ap ba w manti, m pa konn kisa pou m fè ankò. Manman, m bezwen lajan. M bezwen pou m gen lajan, m bezwen byen fonksyone mwen menm. Paske tout moun ap gen bèl kay, ap gen bèl bagay. Mwen menm m pa gen youn nan sa yo. Manman, m vin la, m bezwen lajan. Hum! Gason m, ou bezwen lajan? Hum! M konprann. Men gen yon bagay ou pa konnen gason m. Bò isit la a, nou pa pran moun ki lach non. Depi w konnen w lach, ou pa bezwen mete pye w bò isit la non gason m. Hum! A manman, mwen menm, kote w wè m ye a la a, m prè pou tout bagay wi mwen menm. M pa lach manman. Ou pa bezwen pè pou mwen. M kwè nan mwen, m pa yon moun ki lach. M prè a tou mwen menm pou m gen lajan. Depi m gen kòb pou m fonksyone, m pa bezwen konn anyen ankò non mwen menm. Se sa gason m, m renmen jan w ap pale a. Ebyen m vle fè w konnen, bò isit la a, se sakrifis wi nou fè. Si w pa pare pou w fè sakrifis, si w pa pare pou sa, ou mèt tou vire do w ale. Manman, m di w sa deja, m prè pou nenpòt sakrifis li te ka ye a. John, pitit gason m, sa w genyen ou vin la tou tris konsa? Di m non, sa w genyen? Ah man, depi w wè m ap antre tou tris konsa, bagay yo pa bon man. Yo pa resevwa m menm man. Moun yo nik gade CV, epi yo nik di w pa konpetan, men podyab, anyen menm non manman. Genyen menm ki kenbe CV a pou granmesi, o y ap rele w. M gentan konnen yo p ap rele m manman. Bagay yo pa bon pou mwen menm non man. John pitit mwen, pa dekouraje. Dayè m di w sa deja. Manman w kwè nan ou. Mwen menm m kwè yon jou kanmenm sa ap chanje pou ou wi John. M pa renmen lè w fè vizaj ou tris konsa. Mwen menm m konnen se yon gran gason m genyen. M kwè nan ou John. Ou mèt pran pasyans. Pran pasyans kanbimenm. Sa ap chanje kanmenm John. Sèl sa m konnen, esansyèl la ou soti, ou antre an byen. Pa gen anyen mal ki rive w pitit mwen. Di Bondye mèsi pito non. Retire tristès sa sou vizaj ou non John. Gad on manman m genyen mesye, manman m pa janm pap ankouraje moun non, menm lè tout bagay fè nwa manman m toujou la lap ankouraje w. Eh m ba w respè w papa. Fò m ankouraje w pitit mwen, paske m gentan konnen w kapab. Ebyen man, di m non, pa gen anyen ki fèt la man, m pap ba w manti, pitit gason grangou e pitit gason swaf dlo. Depi m ak li menm on ti dlo m pa bwè non man. Sa w di m la a John? Epi pa gen gran afè non pitit mwen. Men, ou mèt antre anndan an, w ap jwenn on ti labapen anndan an tande. W ap jwenn on ti labapen epi fin manje l epi w a bwè on ti dlo pou kore kè a. Ebyen pa gen pwoblèm non man. Ban m antre, ban m gita al fè sa. M pa santi m ka rete ankò. Ale non pitit gason m ale. Papa, mwen m panse w pap vini ankò wi pa. Pou dat ou sòti a, mwen m te ale kot Jimbo a, m jwe, m gentan vini. E pa pou dat m ap tann ou la non pa. M panse w pap vini ankò wi mwen. E pa fòt mwen non Dora. M ale ka yon moun, m al de yon bagay nan min l, rive m rive, moun nan pa jwenn bagay la pou l ban mwen. Kounye a la m kòmanse pale ansanm avè moun nan, ki fè m pran tout tan sa wi Dora. An, dakò papa, pa gen pwoblèm. Apre sa pa, vwazin nan te voye yon ti manje pou ou wi pa. Depi lè m t ap vin sot kote l la, li te ban m manje a pou m te ka pote pou ou. Se vre Dora, jan m grangou la a, ebyen, gentan, gentan al pran pou mwen non. M ap byen manje paske depi lè m soti a la, vant mwen ap rele anmwey wi Dora. Dakò pa, ban m gentan al dèyè l pou ou. Mezanmi, gade kijan vwazin Edna sove m. Se konnen l pa konnen kisa l fè pou mwen la a wi. Antouka, mèsi vwazin Edna. Mèsi wi Bondye. Mèsi paske w pa janm kite bagay yo fin mal pou mwen nèt. Ou toujou voye yon moun sou chemen m. Mèsi Bondye. Diana, ou menm avèk tout Toby, on ti dlo m voye nou al achte, nou pran tout tan sa a, kote nou te ye? Non, se pa sa non matant. E, pandan m sòti deyò a, lè m rive m wè Toby kanpe avè galon dlo a. Kounye a m wè yon moun t ap pale ansanm avè l. Epi se la l ap eksplike m non, se yon moun fou, bagay, anpil koze. Apre sa tou, nou te tou al achte yon bagay. Nou gentan vin avè dlo a wi matant. Nou te gentan mete dlo a deyò a, kounye a epi nou te tou soti n al achte bagay la. Nou t al achte yon bagay. Ki bagay nou t al achte a? Rezen wi nou t al achte a man. Ou konnen nan boutik kote nou t al achte dlo a, yo tou vann rezen. Lè m vin di Diana sa, epi Diana te tou di m pou nou te retounen al achte l wi man. Ou pa tande. Bagay yo bèl nan men nou, manje nan kay la, nou pap manje, epoutan nou gen kòb nan men nou, se rezen nou bezwen al achte. Afè nou bon, epi nèg yo bay pou Dyesèl la menm, vini l vini agoch adwat, Toby, Diana, non, l ap fè tèt cho pou timoun sa yo. Epi nou menm se nan rezen nou ye. E Dyesèl t ap mande pou ou wi Diana, men li gentan vini, li fatige. Kounye a la li kouche. W a pale ansanm avè l aprè. An, pa gen pwoblèm non matant. Lè tonton m leve m al jwenn li. Diana, m ap tounen al achte rezen an ankò wi mwen menm. Gason m, kòm ou vini la a, ou di m ou gen kran, ou prè pou tout bagay. Wi manman Soka, m prè pou tout bagay manman Soka. Gason m, kòman ou fè konn bò isi a? Se yon moun ki te pale m wi, se yon moun ki te pale m wi manman. Sa fè lontan! Ebyen jodi a, m vin konsilte manman. Ebyen oke gason m, sakrifis ou pral fè a, li pap fasil menm non gason m. Kòman w rele, di m non gason m, kòman w rele? Non pa m se Andre. Ebyen Andre gason m, si w gen yon pitit, ou gen pou devwa pou sakrifye l, si w vle pou afè w byen mache.